Fò m di Bondye mèsi pou tout sa l fè pou mwen. Se yon fason m ap viv, chak jou m ap di mèsi. Mwen te dekouraje ak lavi pou jan m t ap pase mizè. Men lè m rele bay Bondye, li koute mwen, li pran ka. Fò m di Bondye mèsi pou tout sa l fè pou mwen. Se yon fason m ap viv, chak jou m ap di mèsi. Granmèt la avèk nou tout. E avèk ou menm tou. Bondye ki gen tout pouvwa, Papa ak Pitit la ak Lespri Sen an, beni nou byen beni. Amèn. Ale ak kè poze. Mèsi Bondye, mèsi. Nou gen Rezo Nòdwès ki la. Non m se, m soti nan vil Okap Ayisyen e m te pwofesè nan Pòtoprens, e m te direktè Sant Detid Pedagojik nan Pòtoprens. M vwayaje an 1990, m gen 2 metriz, yonn an jesyon dè resous imèn e yonn an edikasyon domèn psikoloji. Mwen gen yon lekòl laba ki rele Parents Universal Institute e m se prezidan fondatè New England Human Rights. Kisa New England Human Rights? New England Human Rights se organisme de défense des droits de l'homme de la Nouvelle-Angleterre. Nou gen syèj santral nou a Boston, nan eta Massachusetts, men nou gen branch o Kanada, nou gen chapit an Frans e nou gen chapit an Ayiti. Donk, nou pa travay sèlman pou Ayisyen, nou travay pou tout gwoup etnik, pou tout moun ki gen pwoblèm, ke se swa Ozetazini, ke se swa, pa egzanp, Ozetazini, yonn nan bagay m renmen ke nou te fè, se ke nou te rive fè enpoze kesyon pou y ap koupe elektrisite moun oubyen gaz moun pandan ivè. Donk, nou te mete avèk kèk ofisyèl e yo te finalman entèdi ke yo koupe gaz avèk elektrisite moun. Donk, nou travay nan kesyon dwa imen, men nou travay tou dan dotre domèn. Alò, jodi a nou Balenbe. Kisa aktivite Balenbe a ye ojis? Aktivite Balenbe a, li gen yon sans vrèman siyifikatif. Dans la mesure où, lè w ap gade jodi a, elit nou yo, lè w ap gade jodi a, adilt nou yo, yo trayi peyi Dayiti. Yo vann peyi Dayiti avèk le dyab. Yo, se lendividyalism ki enpòtan jodi a. E si w ap gade, w gen yon peyi ki kraze, ki depafini akoz de konpòteman irasyonèl de elit nou yo, de dirijan nou yo. Jodi a, nou bezwen yon lòt apwòch de politik. Nou bezwen moralize la politik. E pou nou fè sa, se jèn ki gen mwens ke 15 an yo, pou nou fokis sou yo, pou nou aprann yo ke kesyon y ap di vòlò Leta se pa vòlò, vòlò Leta se vòlò. Kote y ap di deplimen poul la pa kite l rele, ebyen se vòlò yo rele sa. Jodi a, fòk lè w nan Leta ou konnen ke gen nòm, gen prensip, gen règ, gen de bagay ou ka fè, gen de bagay ou pa ka fè. Donk fò nou kiltive lakay jèn nou yo le sens de la patrie e le civisme ki disparèt. Jodi a ou kwè drapo ap monte, moun nan ap pase, se danse l ap danse, kòmsi drapo a pa gen okenn sans ankò, alòske drapo a se nanm nou. Donk nou eksplike jèn sa yo ki la a, ke nòmalman, yo se sitwayen peyi Dayiti. E peyi Dayiti se pou yo li ye. Se yo ki pou reyapwopriye l. E pou yo reyapwopriye peyi sa a, se pa ledikasyon e ledikasyon sivik. Konbyen timoun ki te benefisye fòmasyon sa a? Anviwon nou te gen 120 jodi a. Nou te gen 120 timoun ki soti nan Balenbe, E timoun yo, nou kapab wè, yo anime de yon santiman d'appartenance jodi a. Paske lè w ap pale avèk yo, w ap poze yo kesyon. Paske nou pa vin fè yon kou ex cathedra, nou chita, n ap pale, epi pou y ap tande. Nou fè entèraksyon avèk yo. Nou poze yo kesyon e yo patisipe ladan l. Sa vle di ke se yon bon bagay li ye, nan sans kote ke nou dwe kòmanse apati de la pou nou rive nan yon pwen. Donk se inisyativ sa ke New England Human Rights pran, e se pa mwen ki pran l, se tout chapit ke nou genyen, ke se swa an Ewòp, ke se swa Ozetazini, an Ayiti, ki deside fò nou, nou menm, nou pran kesyon sa an men, e m ap ban nou l an primè. N ap fè l nan tout seksyon kominal nan Nò, apre sa n ap pral nan Gran Sid, apre sa nou prale pran l nan depatman Lwès la. Poukisa se seksyon kominal yo ke nou vize? Se paske jisteman nou reyalize ke timoun sa yo ki nan komin e seksyon kominal la, nou ka sove yo toujou paske gen de bagay yo poko twò ankre ladan. M ap pran egzanp avè w, m vin Balenbe, sa gen petèt 1 an, drapo ap monte, tout timoun men yo sou lestomak yo. Sa vle di kèlke choz. Sa vle di ke mwen menm avèk ou, lè nou t ap grandi, nou te gen sans patri sa a. Si nou pral lekòl, drapo ap monte, nou kanpe pou n salye drapo nou. Menm si n an reta. Menm si n an reta. E jodi a, yo fè nou rayi peyi nou. Yo fè nou rayi drapo sa a. E jodi a, si w ap gade, yo ouvri pòt pou yo di nou kite peyi a, peyi a se pa pou nou, epi se pou tout moun ale. Donk jodi a, se pou nou fè jèn sa yo konprann ke ideyal desalinyen an, li menm, li vle di Ayiti se pou Ayisyen. E ke pa konsekan, se pou nou pwoteje Ayiti. Alò, ki entèvenan ke yo te gen pandan 2 jounen sa yo? Alò, pandan premye jounen an, nou te genyen e plizyè entèvenan, men kòm ou kapab konstate, nou te gen yon delegasyon de 3 ki te soti Ozetazini, men se mwen sèl ki arive vini la paske lòt yo pa ka travèse. Donk, m te oblije di yo, yo pa bezwen pran risk ke mwen m pran la. Men nou te genyen an premye lye, nou te genyen e ekonomis Jean Yves Joseph ki se yon manm konseye NEWO. Nou te vin gen aprè madam Carmelle Bonomètre de Etazini, ki se vis chair NEWO ki te fè byenveni. Apre sa, nou te gen madam doktè Yolette ki te entèveni, se yon doktè an edikasyon ki te deside ke il faut que i adrese yo a jèn yo. Nou te gen answit pwofesè Wilfrid Soprena. Se yon nèg du Cap, yon ansyen pwofesè nan Okap. Misye te pale avèk jèn yo sou kesyon edikasyon sitwayèn. Men entèvansyon ki te fèt, nou te pale jèn yo de dwa, de devwa e de koutim. Sa sa vle di koutim? Nou te pale yo tou de dwa imen. Sa vle di nou di yo, lè yo di yo dwa imen, se pa pou yo wè moun ki nan prizon al libere. Lè yo di w dwa imen isit, se les droits fondamentaux. Dwa pou w gen lekòl, dwa pou w gen wout, dwa pou w kapab gen yon pla cho pa jou. Se sa k rele dwa imen an. Ò, lè w ap gade jodi a, Leta trayi peyi a. Lè n ap pale de Leta, n ap pale de dirijan Leta yo. Yo trayi peyi a. W ap gade yon evènman enpòtan konsa. Gade sa k pase. Wout kraze. E de fèt, moun ki bloke wout la yo gen rezon. Paske si se pa sa yo fè, Leta p ap entèveni. Nou gen yon Leta, eskize m ekspresyon, yon Leta abolotcho. Imajine w, nou pale avèk moun ke wout la bloke. Yon sitiyasyon konsa fèt lendi, lendi apremidi, responsab Leta yo ta dwe la. E jis jodi a, wout la bloke. Ki kalite Leta nou genyen? Donk, fò nou eksplike jèn yo, kote yo gen dwa, yo gen devwa. E kòm sitwayen ki aple pou vin pran rèn Leta, men wòl yo, men devwa yo, men dwa yo. Yon seri ke nou pral fè. E pwochen an, n ap fè l nan 6 seksyon kominal e n ap envite. Donk, yon fwa ankò, m ap di nou mèsi pou deplasman an e m swete ke n a akonpaye nou, paske sa n ap fè la a, nou p ap fè l pou nou. M pa konn konbyen tan m ap viv ankò. Moun ki vini avèk nou yo pa konn konbyen tan y ap viv ankò. Men si se sa nou ka remèt Leta peyi Dayiti ki fè de nou sa nou ye la a, enben n ap fè l. Mèsi. Mèsi anpil. Èske nou konn pou kiyès bravo sa ye? Pou kiyès? Pou kiyès? M pa tande byen. Pou monpè? Ok, ann bat bravo pa monpè a, apre sa m a di nou pou kiyès nou sot bat bravo. Ok, sa se bravo monpè ki pèmèt ke nou fè sa la, ki planifye, ki òganize sa. Se sa pa.